Medam, mesye, deja n ap di bonswa e byenveni avèk tout oditè, oditris e fanatik, tout fan ki toujou ap swiv nou sou chanèl sila, Pastè Sadrack 6. Nou konnen chanèl sa ki son chanèl denfòmasyon e son chanèl k ap fè sosyal osi. E videyo la nou ka wè tout moun ki toujou ap temwanye de chanèl sila, kote ke n ap travay darachpye pou nou kapab pote de meyè solisyon avèk kominote nou an ki se kominote ayisyèn nan. Alò, jodi a n ap raple w ki se 26 janvye 2024, medam, mesye, n ap ale dirèkteman nan peyi Dayiti. Kòman sitiyasyon politik la ye nan peyi Dayiti? Ebyen, n ap raple w ke peyi Dayiti li menm ki vrèman an boulvès, an mòd de mobilizasyon nan moman ou n ap pale la a. Donk, n ap raple w ke depi aparisyon Guy Philippe nan peyi Dayiti, ansyen senatè Guy Philippe, òm revolisyonè, ebyen, nou konnen ke peyi Dayiti li menm ki pa sispann an mouvman de revòl, ebyen, pèp la yo menm ki kanpe an sin, nou konnen slogan sa ki son slogan Bwa Kale, ebyen, fòk nou di w ke vi avèk pwoblèm ensekirite k ap simen latwoublay nan tout kat kwen peyi a, ebyen, pèp la yo menm yo te kapab konsidere Guy Philippe, ansyen senatè, òm revolisyonè, kòm yon sovè pou yo. Ebyen, fòk nou di w ke gen de gran enstitisyon pèp la te kapab konsidere andan peyi a ki te kapab vle fè yon fas a fas. N ap pale de enstitisyon PNH, ki se Polis Nasyonal Dayiti, ebyen, avèk yon lòt enstitisyon ki ta gen pou wè avèk BSAP. Nou konnen BSAP li menm ki se yonn nan enstitisyon andan peyi a k ap fè pale de li, ki yo ta la pou yo te kapab pwoteje dèzè andan peyi a. Ebyen, fòk nou di ke BSAP yo menm, yo te kapab ap ranpli de fonksyon selon plizyè moun andan peyi a, de fonksyon BSAP yo menm y ap ranpli, fonksyon sa yo, yo te kapab yo konsidere yo de fonksyon ke Polis Nasyonal Dayiti ta dwe ap ranpli, men malerezman Polis Nasyonal tonbe nan kòripsyon, Polis Nasyonal sanse pa kanpe sou anyen, yo plito ap kore e pwoteje de kòriptè, nèg k ap fè de kòripsyon andan peyi a, tankou Ariel Henry, e de bagay ke pou lame Dayiti, de fonksyon ke pou lame Dayiti te kapab ap ranpli, men se pa sa, men nou wè prèv lan e nan di kote de Wanament, si se pa gras avèk BSAP, kanal la te kanpe deja, kanal la li menm li pa t ap rive nan nivo sa l rive jounen jodi a, men fòk nou di w ke nan moman n ap pale la, medam mesye, mesye BSAP yo kanpe an mòd Bwa Kale, yo menm yo di vle pa vle, fòk yo voye Ariel Henry ale. Donk, sa se deklarasyon mesye BSAP yo. Toutalè nou pral kite w, paske n ap gade nan Plato Santral, gen gwo deklarasyon, gwo mouvman, gwo mobilizasyon k ap fèt di kote de Plato Santral. E de lòt kote andan peyi a, nan sid peyi a osi, ebyen fòk nou di w ke mesye BSAP yo, yo mobilize. Ebyen fòk nou di w ke mesye BSAP yo menm ki kanpe, yo di ke yo vle rejwenn Guy Philippe nan batay la pou sove peyi a, paske yo wè vrèman polis nasyonal se plito ta lage yo nan kòripsyon, sa ki pote tèt yo al jwenn gang yo k ap kidnape moun andan peyi a, epi lòt gwoup ki kanpe nan represyon ki kontinye ap pwoteje mesye sa a ki pa kanpe sou anyen ki te patisipe daprè deklarasyon plizyè moun men ki pa anchaje chanèl sa a ki se chanèl pastè Sadrack Cius, men n ap pale de selon deklarasyon popilasyon an, mas la, yo te kapab konsidere Ariel Henry kòm kwa se yonn nan moun ki te kapab petèt enplike nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse, men nou menm nou pa konnen, men selon mas lan, se sa ke yo te kapab di nan mouvman de pwotestasyon, de revandikasyon ke y ap fè pase, lè y ap fè pase fristrasyon yo, yo ta fè konprann ke mesye Ariel Henry ta dwe mete tèt li a la disponibilite, a la dispozisyon pou al reponn kesyon nan lajistis paske Ariel Henry ta kòmkwa patisipe nan zak malonèt, men malerezman nou wè Ariel Henry se li k ap koupe, se li k ap rache, se li ki prezidan, se li ki premye minis, se li ki minis sesi, se li ki minis sela, e se li ki toujou al reprezante nan lentènasyonal la, vi avèk pwoteksyon Core Group, BINUH, yon pakèt seri de lòt enstitisyon, enstitisyon entènasyonal ki toujou ap pwoteje Ariel Henry. Men sèt fwa si, sanble bagay la gate nan men Ariel Henry, medam mesye, paske qu'il ressemble ke lame Dayiti ta vle rejwenn BSAP, e BSAP ta vle rejwenn Guy Philippe. Men nan moman n ap pale la a, èske PNH ap kapab fè fas avèk lame Dayiti? Èske PNH ap kapab fè fas avèk BSAP? Èske PNH ap kapab fè fas avèk mesye Guy Philippe yo? Ebyen fòk nou di w ke bagay la li menm nan moman n ap pale la, bagay la tèt anba, se yon batay pa gen moun ki konnen ki kote l ap rive, men objektif batay sa se libere peyi a anba men asasen kriminèl notwa nasyonal e entènasyonal yo, apre asasina e prezidan Jovenel Moïse ki sanse pral konpli sanse 3 zan andan peyi a la, ebyen fòk nou di w ke pa gen anyen ki fèt depi asasina asasina ex prezidan Jovenel Moïse andan peyi a, ti mari pa moute, ti mari pa desann, eleksyon pa ka fèt andan peyi a, ebyen se toujou represyon, se toujou kidnapin k ap fèt nan tout 4 kwen peyi a, ebyen medam mesye nou pral kite w avèk ou menm pou tande a 2 zòrèy ou, mesye BSAP yo menm k ap fè revandikasyon yo pase, yo di ke vle pa vle, se te polis nasyonal ki te ka anpeche ke yo menm yo libere peyi a, yo ta pito pase polis nasyonal an aksyon ke yo libere peyi a. Antouka, ou menm k ap swiv revolisyon an nan peyi Dayiti, ebyen fòk nou di w ke di kote de nan Ennery toujou, ebyen apre ke arestasyon Cholses Chancy, li menm ki se ansyen depite d'Ennery, misye li menm ki te kapab nan penitansye nasyonal osi, apre misye te pase yon nwit nan gadavi, ebyen misye li menm ki ta ka enplike nan plizyè zak malonèt andan peyi a, yo te kapab repwoche misye kòm kwa, kòm yonn nan sitwayen ki ta vann de materyèl CNE, ebyen andan peyi a, misye aktyèlman la a, misye nan penitansye nasyonal, Donk anpil moun ta bat bravo pou aksyon sila, anpil lòt moun ap poze kesyon kilè ap pran Martelly, kilè ap pran yon pakèt seri de lòt moun, men nou menm n ap rete toujou sou aktyalite BSAP la andan peyi a, donk nou menm nou pa konnen kote bagay sa ap rive antre mesye BSAP yo avèk mesye PNH yo, mesye yo ta vle fè yon fas a fas, ebyen kil resanm ke pèp la yo menm yo ta wè nan plizyè batay y ap mennen, yo wè mesye PNH yo ta kite yo pou kont yo, men yo wè ke se mesye BSAP yo ki rejwenn yo nan batay la, ebyen fòk nou di ke plizyè sitwayen yo menm ta kapab fè gwo deklarasyon nan Plato Santral, yo fè konprann ke tout, yo deja gen tout materyèl disponib pou yo kapab fè koudeta sa a, revoke Ariel Henry, pou Ariel Henry rache manyòk li bay tè a, paske Ariel Henry li menm, li ta vle fè gwo deklarasyon, misye ta vle ta gen pou wè avèk revokasyon direktè jeneral BSAP la, ki yo menm yo santi sa ta yon ensilt pou yo, ebyen medam mesye nou pral kite w pou kapab tande sitwayen sa yo menm ki fè gwo deklarasyon nan Plato Santral, nan sid peyi a, nan Wanament, tout kote di nò o sid de lès a lwès mobilize pou Ariel Henry sèt fwa si rache manyòk li bay tè a. Èske Ariel Henry ap kapab kontinye rete nan tèt pouvwa a, ap rache, ap koupe rache? Ebyen anpil kesyon ap poze, ki kote batay sa pral rive? Ou menm ki rejwenn nou la n ap mande w si w potko fè sa, sèl mwayen ke w kapab fè se abòne avèk chanèl sa, kite yon kòmantè, di kisa w panse, kisa w panse de batay sa e kisa w panse de deklarasyon mesye BSAP yo. Nou pral kite w tande deklarasyon BSAP yo andan peyi a, paske sitiyasyon an konplike, mobilizasyon pa kanpe, nèg yo kontinye ap mobilize nan 4 kwen peyi a, jiskaske Ariel Henry li menm li rache manyòk li, li bay tè a. Bagay la konplike medam mesye, n ap envite w pataje, al tande tout videyo yo sou chanèl sila, yon fason pou w kapab toujou enfòme. N ap kite w avèk mesye BSAP yo. Fòs ame Dayiti, e sou pa wè yo la, yo la. Mwen remèsye tout manm BSAP yo dan son ansanm. Mwen felisite DG Jeantel Joseph ki kanpe bò kote m nan, yon gason kanson pa monte kanson etwal. Menm jan avèk kòmandan Jean Baptiste. Men DG a, DG a la. Konprann? Mwen remèsye mesye Sauveur Delva tou e komite. Imaj sa yo sot poze nou youn ladan yo ki te panse avèk bèl mouvman sa jodi a. Sa m vin di nou la aprè jodi a ki pli enpòtan, premye etap, premye etap ki genyen pou nou delivre peyi a, li pran fen, li pran fen, li pran fen. Nou pral pase nan dezyèm etap la. Èske nou dakò pou nou konn kisa dezyèm etap la ye? Tout biwo leta pati jodi a fèmen jiska nouvèl òd! Tout gwo manje chita lakay yo! Ariel sou pouvwa. Kote sa koudjè la gen wè sou a di koze a anmwe, anmwe, boo. M ap di nou sa klè. Nou konnen, kòmandan Jan Batis, depi nou wè Lentespri kanpe, batay la fini. Si nou wè DG Jeantel ka deplase pou l vin la, pou l kanpe bò Lentespri la, enben sa vle di batay la 1804, 2004, 2024, menm kat yo. Pou l voye Ariel ale. Batay la pran fen pou mwen menm, Ariel ale. Si blan pa prese retire l sou pouvwa, mwen regrèt sa pou li. Depi l kite 7 fevriye pran l avèk tout manm gouvènman, bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Tout manm BSAP yo nan depatman konpliman, bravo, felisitasyon. Nan Sitwon, felisitasyon. Félix, felisitasyon. Hinche, felisitasyon. Lascahobas, felisitasyon. Okap, nou poko wè gason la non. Tout BSAP ki nan Gran Nò a pral reyini nan Plato Santral. Lè nou antre Pòtoprens yo ap konnen. Se la bagay la pral pi bèl la wi. Tout manm BSAP nan Wo Plato a, nan Gran Nò. Lè m di Gran Nò, m kòmanse de Hinche, plonje Okap, Wanament, Pòdepè, eksetera. Tout ap reyini la nan Hinche. Lè nou ateri sou yo, yo p ap konnen. Y ap pran nan zip. Nou p ap di yo toujou n ap antre nan kapital la. Sepandan, mwen vle ke nou menm, lè m dispoze m di nou abone ki ka goumen yo, n ap dispoze si se 3, 4, 500, 1000 machin n ap mete disponib pou nou te jwenn dèzòm. N ap bezwen moun ki gen materyèl sa. Sa vle di se pou nèg ki pa ka pran zam yo pou di yo p ap pran zam. Ou wè sa, ou pa manke sa. Ou pa manke sa. Sa rive menm. Ou mèt te 50 mil, 100 mil, 200 mil, n ap leve wotè syèl la, n frape w atè. Sa rive menm, ou konn non l deja, kòman l rele? Kòman l rele? Kòman l rele? Mwen gen pawòl la fin pale, m pase a 2 minit. Pèp la rele, kote sanba koudja la di mwen sou a di koze a pou mwen, anmwe woo. Bon, n ap avanse, n ap remèsye, n ap remèsye yon gwo gason, yon gwo gason ki se Max Milien, Max Milien pou gwo travay li fè pou reyalize travay sa. N ap remèsye Begins ki soti ak Alasous ak Tomasik ki reyalize gwo tèt, gwo travay sa. Mentenan, nou tèlman gen fant.